Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann de lè w ap gade videyo sa. Kijan nou ye? Nan videyo sa jodi a, mwen pral pale nou de vòl entènasyonal yo. Vòl k ap soti Sendomeng pou vin Brezil. Vòl ou p ap bezwen viza tranzit Panama pou kapab fè vwayaj sa san kè sote. E mwen pral pale de vòl Azul ki yo di prale an Ayiti san li pa pase pa Panama. Vòl sa, èske se vre? Bon, mwen pa konnen, rete jiska lafen videyo a pou kapab konn tout enfo de vòl sa. Èske li prale vre ou pa? Da? Epi m ap kite nimewo Azul pou kapab rele yo pou kapab konfime ansanm avèk yo pou konnen èske Azul gen dwa pou l ale an Ayiti, èske li rekonèt vòl sa. Panama soti pou l bloke Ayisyen, ebyen, ou konnen Granmèt la li menm, li gen lòt pòt de sòti pou l kapab fè pou Ayisyen. Gen lòt konpayi avyon ki di non, gen lòt peyi ki di non. Ou konnen Kolonbi te toujou konn dakò pou Ayisyen fè eskal lakay li. Mwen menm, lè m t ap vin o Brezil, se Kolonbi mwen te fè eskal. Gon konpayi ki rele Avianca, Avianca kapab pran w Sendomeng pou l kapab mennen w Brezil san kè sote, san viza do e Panama. Si w renmen ide videyo sa, m envite w ba videyo yon like. E si w potko janm abòne avèk chanèl Love Black la, m envite w pou w kapab fè sa kounye a. M ap pran yon ti tan pou m di tout nouvo abòne m yo mèsi anpil. E ansyen abòne m yo mèsi anpil. Ou menm ki te abòne pandan semèn sa, mwen di w mèsi anpil. Ou menm ki te pataje videyo a, mwen di w mèsi anpil. Se nan fon kè m pou ta ye, pou ta wè kijan mwen vrèman renmen sa lè ou abòne, lè ou gade videyo a, lè ou fè yon kòmantè, lè ou like videyo a e pataje videyo a. Mwen mande w kontinye pataje videyo e kite yon kòmantè pou plis moun kapab wè videyo a. Pa bliye videyo sa posib gras avèk Black Star Turismo Agence de Voyage. Si w ta bezwen yon biyè de Sendomeng a Brezil, ou kapab jwenn li nan men nou a bon pri. M envite w kontakte Black Star Turismo pou yo kapab fè biyè a pou ou san kè sote pou yon ti kras kòb. Rele yo epi y ap pale ansanm avè w, ou kapab ekri yo tou, epi y ap reponn ou trè vit. E si w ta bezwen vin yon ajan, top up ou voye minit an Ayiti, ou kapab vin yon ajan, ou kapab kontakte Black Star Turismo Agence de Voyage. Nou gen biyè disponib pou an novanm nan la, Sendomeng a Brezil, pou ou menm ki gen viza nan men w. Kit li valib, kit li espire, nou gen biyè pou ou a bon pri, ekri yo kounya pou yo kapab fè biyè a pou ou byen vit. Mwen ap di tout fan mwen yo, tout nouvo abòne m yo, ou menm ki gen pou vwayaje, gen yon enfòmasyon k ap sikile sou entènèt la, m envite w pou kapab fè pridan, paske yo di gen vòl k ap pran Brezil pou ale an Ayiti, vòl dirèk san w pa pase pa Panama, men mwen pa rete kwè si e vre, paske sa k fè m di w sa, konpayi yo di k ap fè vòl sa, li menm li di konsa li pa konn afè vòl la. Men nimewo konpayi a, ou menm ki Brezil, ou kapab rele yo avèk telefòn ou, sa yon nimewo ou kapab rele yo gratis. Nou menm ki ap travay ansanm avè yo, yo di yo poko konn afè vòl sa yo di k ap fèt la. Konpayi sa rele Azul, li se yon konpayi brezilyen, yo di l gen pou l ale ann Ayiti avèk yon vòl dirèk, men konpayi a di li pa rekonèt vòl sa ki fè ann Ayiti a. Li di li rekonèt sèlman vòl Brezil li kapab mete w Florida ki Ozetazini, apre pou yon lòt avyon pran w Florida pou l mennen w ann Ayiti. Azul poko janm fè ann Ayiti, li genyen pou li fè ann Ayiti, men li poko konn ki dat la. Sa nan panse l pou l ale ann Ayiti, men li poko gen yon kenn dat pou l ale ann Ayiti. M envite w pou kapab fè pridan anpil avèk moun k ap bay enfòmasyon. Mwen pa di non, moun nan gen dwa l pou l kapab bay enfo, men fòk ou verifye èske enfo a se yon bon enfo. Men nimewo a, ou kapab rele Azul ou menm ki Brezil pou konfime ansanm avèk yo. Jan nou tande a, on moun kapab pran Sendomeng pou vin Brezil san viza tranzit Panama. Kòman li ye? Konpayi ki rele Avianca toujou konn pran Ayisyen de Sendomeng pou vin Brezil ansanm avè w oubyen Ekwatè. E wi, ou kapab pran yon vòl de Sendomeng pou kapab vin o Brezil san viza, san kè sote. E an anviwon yon ti kras kòb. Ou p ap bezwen anpil lajan lè w pran vòl ou Sendomeng. Avianca ka pran w de Sendomeng pou mete w Brezil san viza. E a vle di viza Panama, depi pou moun ta genyen l si ou vle, daprè mwen menm, si ou moun ou e Ayiti ou vle pase, l ap nesesè pou kapab gen viza Panama tranzit la pou san pwoblèm. Men si ou konnen w ap pase pa Sendomeng, ou pa menm bezwen Panama. Pou mwen menm, Panama avèk Copa Airlines pral pèdi anpil kliyan paske pifò Ayisyen pral pase pa Sendomeng pou kapab pase de Sendomeng, Kolonbi epi Brezil. Ou ka toujou ekri Black Star Turismo pou konn kilè k ap gen vòl. Men deja gen vòl disponib pou mwa novanm nan la. Si ou gen viza nan men w, viza Brezil la, ou kapab vin Brezil san kè sote. Viza w espire, ou kapab vini avè l tou. Men pou moun ki prale Giyàn Anglè yo, ou poko prè pou ale Giyàn Anglè. Sa fè sa, paske. konpayi menm poko deside pou l konn kilè li pral Giyàn Anglè e poko deside pou l konn kilè l ap vole ann Ayiti. Men, Giyàn Anglè deja ouvri èpòt li pou tout moun kapab antre lakay li san kè sote. Pa bliye pou anbake nan vòl sa yo, fòk ou gen tès kowonaviris la. M toujou di l nan tout videyo m yo, fòk ou gen tès kowonaviris la avèk sètifika kont lafyèv jòn nan. Si w pa gen dokiman sa yo, w ap gen pwoblèm pou anbake nan èpòt yo. Sendomeng pa egzije tès kowonaviris la, men fòk ou genyen l pou ale nan peyi destinasyon ke ou prale a. Lè w ap pase pa Kolonbi, fòk ou genyen l, paske ou kapab gen pwoblèm. Men, fò n byen tande, fòk ou gen viza Brezil la. Vòl sa a, se pou moun ki gen viza Brezil, moun ki gen viza ki espire nan men yo a, se pou vòl sa a disponib pou ou. Se ou k rete tèt ou, sa fè ou poko vle vwayaje. Antre an kontak avèk Black Star Tourisme pou yo konn kilè ka gen vòl disponib, pou konn kilè w ap vwayaje. E depi kounye a, si w vle, ou kapab achte biyè w pou pase pa Sendomeng pou kapab vin Brezil san kè sote. M ap mande w si w potko abòne avèk chanèl la, m envite w pou kapab fè sa, pou kapab konn tout enfo de vwayaj, kilè ka gen vòl, e n ap pote bon enfo pou ou. Se pa fo enfòmasyon, men n ap pote bon nouvèl pou ou pou kapab vwayaje trè byen. Pa bliye nou vann asirans de vwayaj. Si w ap vwayaje, achte asirans de vwayaj ou. Si w ta pèdi malèt ou, oubyen ou pèdi biyè davyon, vin pa vwayaje pou kapab gen yon asirans pou pa pèdi kòb biyè w. Asirans de vwayaj la, li pa vann chè. Se nan yon pri 20 dola, 30 dola ameriken yo li ye konsa. Ou kapab achte l, li pa koute anpil kòb ditou. Sa ou kapab vrèman achte l pou l ap bezwen w e l ap ede w anpil tou. Ebyen se la m met fen avèk videyo a, non pa m se Love la, kote mwen di Black Love. Mèsi anpil ou menm ki te pran tan w pou te rive la nan videyo a. M ap di w pataje videyo a pou yon lòt moun kapab wè l. Pataje sou Facebook, WhatsApp, sou tout rezo sosyo yo pou yon lòt moun kapab wè enfo a. Mèsi anpil, n ap wè w nan yon lòt ti videyo ankò. Tchaw tchaw tout moun.